pwoblèm ou renmen buzz. Ou gen dwa renmen buzz, paske nan buzz la biznis ou mache pi byen. But, pandan w ap fè buzz la tou, ou gen pèsonalite w pou sovgade antanke yon madan marye. M se youn nan ra moun, e m pa kwè gen 2 moun k ap fè analiz sa m fè a. Ou konn sa fè m fè l? Paske m pa nan kan 1. Dezyèmman, m pa yon moun ki fake. Nou menm nou se yon pakèt ipokrit. Nou p ap janm di bagay la jan l ye. Ok? Nou p ap janm di bagay la jan l ye, nou se yon pakèt ipokrit. M pral montre nou kote nou ipokrit. Ou wè sa k ap pase la, ou wè imaj sa Blondie ap pwojte la avèk ti patnè sa? Kite se te yon lòt moun ki t ap fè l, moun sa t ap cho, bouda l t ap cho sou Facebook la la. Fò n kite ipokrizi a, mwen menm se la m ye. Si se te, bon di se te la, ann di se te rebèl la. Bouda rebèl sa t ap cho sou Facebook la la. Ann di se ta ti mamoun nan. Bouda ti mamoun pa t ap gen kote pou l mete bouda l sou Facebook la la. Se pwoblèm ipokrizi sa m gen pwoblèm avèk nou. Ok? Ou wè m vle di w, se pwoblèm ipokrizi sa m genyen avèk nou. M pa gen pwoblèm avèk sa l ap fè non. Paske jan m di w la, m ap toujou ka di l, depi mari l pa gen pwoblèm a sa k ap fèt la, pa gen okenn moun ki ka vin foure djòl ladan l. Men kòm s on atis li ye, of course, w ap toujou jwenn moun k ap pale de sa. Menm nèg Boston sa ou wè k ap fè pwomosyon pou atis la jounen jodi an, si e te lontan, atis la pa t ap gen kote pou l met bounda l. Men kote sousou nou rive nou menm Ayisyen. Menm nèg sa w k ap niche bouda Blondy jounen jodi a la, ki te konn ap sal pitit li, sal mari l, ou wè kounye a la se ti foto, se bèl jenerik k ap fèt, li pa ka di anyen, paske l lan kan kounye a. Nèg sa, si e te lontan, Blondy pa t ap gen kote pou l met bounda l. Ou konprann sa m vle di w? Si se te yon lòt moun, nou t ap di l bouzen. Se pwoblèm sa m gen avèk nou. Se ipokrizi sa pou n kite. Lè yon imaj pa bèl, menm lè w fanatik yon moun, fò w ka di, m pa fin renmen sa. Paske buzz la, ou mèt tande tout bagay, buzz la gen yon limit. Sosyete nou an pa wè buzz konsa jan ameriken wè buzz. Se la mwen, sa fè nou pap janm renmen m mwen menm. Nou mèt al lapide bounda m aprè live sa. M pare tou. M pap reponn, m pap di ni A ni B. Paske fò n site non manman nou Patricia Lato. M se sèl fanm ki real sou Facebook la la k ap ba w 4 verite anfas. M se sèl moun k ap ba w 4 verite anfas. Se sa fè m toujou di, m pa t ap janm ka nan kan. Lè yon bagay pa bon m ap kanpe m di l pa bèl. Wi se vre l granmoun li fè sa l vle. Wi depi mari l pa di anyen pa gen ankenn moun ki ka pale ladan l. But si gon imaj ki pa bon menm jan nou t ap lapide si se te yon lòt fanm ki t ap fè l la, anben nou ka di l pa bèl tou. Se pwoblèm sa m gen avèk nou, nou menm ayisyen. Nou ipokrit, nou sousou. Menm moun yo k ap voye l monte jodi a, k ap fè bèl jenerik pou li an, si e te lontan yo t ap sal bouda l. Ok? Se pwoblèm sa m gen avèk ayisyen. Jounen jodi a se bèl ti jenerik k ap fèt. Ou konprann sa m vle di w?